Babankou a bon wi men. Dènye manm fwaksyon piti. Ki lòt faksyon sa menm? Vandredi a menn. Vè zòn 7 8 è yo konsa. Yo, ou frape fanm nan menn. Oh, manzè ap vin monte monchè. M pouse manzè yon kalòt pow! Oh, Johnny, ou pou kont ou menn. Smile fanm sa parèt deyò menn. E m pa la masira. Pandan m ap fè aksyon sa menn, e m sou manch mwen wi menn. Nenpòt moun ki te parèt. Kit se fanm, kit se gason. Tout t ap pran katouch nèt wi. Sa vle di ou fin kale l, ou mennen l lakay ou pou al ba l dimansyon? Jan l te ye. M fin ba l pike a wi, fò m ba l dous la monchè. Yo Johnny, depi talè a m wè moto sa ap monte desann wi la. Sanble nèg ti toutou yo wi men. Al fè yon koudèy non. Yo depi talè a m wè moto sa ap monte desann la wi men. Sanble nèg ti toutou yo wi men. Gade pou wè si se yo men. E mwen, ou pa pwoche m plen bouda nan katouch. Yo, rete nèg yo wi men. Yo, ou genlè pè men. Se pa pè men, fòk nou pridan men. Ou pa dwa pè nèg sa yo non, yo k pou pè n wi. Se pa sa men, fòk nou pridan men. Ki bagay pridan misye ap pale m la menn? Yo, antouka men, nèg yo gentan gen kontwòl nou men. A tou moman nèg yo ka tounen la men. Kote gen yon bagay ou pral fè men? Oh, e vre, m te gen yon bagay m al fè vre. Yon bagay m al fè vre. Antouka, Yeah, ok men, n a wè pita men. Fò pridan, hein.